Lapolis nan Petyonvil t ap fè yon gwo kout filè mèkredi an, yo arete nan yon anbilans ki te genyen yon mò ladan l, 6 moun ladan li, pami yo 3 prezime bandi nan Laboul 12 yo ki t ap tante sove. Arestasyon sa fèt nan zòn otèl Kinam. Pami bandi ki arete yo, yon sèten Ti Makak ki te prezante tèt li kòm chèf gang Laboul 12. Ti Makak anba kòd? Wi, se sa enfòmasyon yo fè nou konnen. Donk, mò ki te nan anbilans lan, se frè Ti Makak ki te mouri nan echanj kout zam ak lapolis. Donk, genyen 3 bandi ki arete. Lapolis, antouka DCPJ, deja vin rekipere yo nan komisarya Petyonvil lan pandan anbilans lan li menm rete sou kontwòl otorite. Ti Makak se bòfrè Anèl Joseph. Feu Anèl Joseph. Avèk sè Anèl, Ti Makak ap pedale. Bagay yo pa fèt konsa non. Donk, lè w wè gen amoni sa yo, koneksyon sa yo, ou panse koneksyon konsa konsa? E sektè yo, chak moun nan sektè pa yo. Menm jan an, gen anpil moun nan près la k marye, youn marye a lòt. Nan boujwazi a, yo rete menm kote a. Wi, wi, qui se ressemble s'assemble. Les oiseaux de même plumage volent toujours ensemble. Sa pa gen manti ladan. Bon, kiyès ki ta, bon, se pa Ti Makak ki pou marye a, se pa Ti Makak ki pou bòfrè Anèl. E mwen k pral bòfrè l, e ou k pral bòfrè l. Gade moun nan pale l gentan di w Anèl, m kwè ou gentan tèt dwat ou prale. Mwen kwè se fanm ki te pi bèl sou latè. Ou konprann? Ou pral pote bouwo menm. Ou konprann? Ok, yo asosye yo. Chak pen gen fwomaj yo. Gen fwomaj yo. Ou janm wè y ap mete, y ap bere kasav a fwomaj? Kasav, zaboka, aransèl boukannen. Pen, fwomaj. Pen, fwomaj, bè. Ou konprann? Kasav, zaboka, kasav, manba. Ou konprann? On gwo bagay ou di la wi. Depi lontan l te toujou konsa mwen. Depi lontan l te konsa. Ou pa met fwomaj sou kasav. Bon, bon, bon. E nan pen ou mete l. Bon, m pral di w yon bagay, pa di mwen ki te di w. Ou wè je 11 lan, m ap bay kèk ti tak la, paske je 11 lan fò l pran, fò l konfòme l. Paske nou pa ka kite je 11 lan ap depatcha yon peyi konsa. Sa vle di ke gen moun ki bezwen peyi a chanje, men yo p ap fè premye pa pou chanjman an. Men si nou idantifye pwoblèm nan, Si nou idantifye pwoblèm ki fè m fè 22 jou m pa ka met pwent tèt lakay mwen an. Si nou idantifye pwoblèm ki fè kouzin mwen ka al wè yon fanmi ki gen yon ijans pou l al pote yon bourad ba li, bourad sa koute l tout grenn zye nan tèt li. Sa vle di ke nou chèche konnen kiyès ki bay ti mesye yo zam. Yo di m se 11 fanmi. Men m di 11 fanmi sa yo, jounèlman avan w gen yon prezidan serye nan peyi Dayiti, yon prezidan k pran angajman l ki pa pè vagabon, yon gran vizyonè, enben, yo pral di yo, ekoute mesye, ede m refè peyi a. Ede m refè peyi a. Alò pou yon bagay dò konsa, m pran angajman, m riske vi m pou m di li, bon, pou jwenn yon vye malfra menm, fè yon vye kòmantè anba l. Enben, nou pa bezwen sot nan lamè. Enben, anvan tout rete la. Nou idantifye pwoblèm nan. Gen moun ki pè, ki pa vle pote boure. Bon, nou menm, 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 nou sèvi tèt nou kòm olokos pou nou pote boure. Se pa kouri n ap kouri estrade yo rapido presto. Nou p ap kouri voye yo lakay yo. Men n ap di yo ke gon kondisyon ki te mennen nou la, gon vye van ki t ap vante nan peyi nou, peyi nou t ap kraze, t ap depatcha anba kout zam. Donk nou vin la, nou men nou pa ka fè la k te ban nou sekou a pandan n t ap kouri a. Pran nou ka keyi nou kòm nou s on pèp tou, on ti pèp kon ti jan e gon vye prejije k ap bat nou, on vye konplèks denferyorite. Epi yo pran mache a, tout sa k ka rapòte kòb yo pran lage nan men nou. Epi nou menm tou ki pa pè kò nou, nou rive, nou vin o ran dè gran de la repiblik. Men, gon jan pou nou konpòte nou. Ou pral jwenn yon prezidan k ap di olye w achte mitrayèt, M5, kèk grenn òdinatè nan kèk grenn lekòl nasyonal. Pou timoun nan lise a, nan lekòl nasyonal la, pou l ap devlope esperyans li avèk lòt timoun, l ap fè rechèch nan lòt peyi. Mete kanpe yon lopital paske twòp moun ap plede kouri monte pral pote lajan nan asyèt Repiblik Dominikèn ki pa gade nou pou pip tabak. Met tèt nou ansanm pou nou ban mwen yon lopital. Fò jwenn yon moun ki di yo sa pou nou ban mwen yon lopital. E fò jwenn yon prezidan ki di yo tou, ekoute, e asyèt fiskal la gen ti pwoblèm semèn sa a, pa gen twòp rantre, gen twonson wout ayewopò e pou rive Klèsin nan, e kay Anne, notre Anne à nous, nou salye Anne, Anne Lise Simon, majistra e Taba a. Mete tèt nou ansanm debloke yon kòb pou n achte asfat pou n bouche twou sa a. Fòk gon moun ki di yo sa. Fòk gon moun ki di yo, ekoute, mesye nou sangwen twòp, nou pa ka gen bagay sa a n ap vann machin chè sa a la a, pou se mwen k ap plede rele Wilson Jeudi pou ranmase fatra pou nou. M pè pou gwo mouch sa yo k ap sòti la a pou pa antre anndan machin deluxe nou yo. Bon, Guerrier, gen de gwo mouch ou wè sou pil fatra bò kote yo te tiye Evelyne nan. Se pandan w al achte yon machin chè, machin gran nèg boujwa. Epi se pandan w chita anndan, mouch sa antre anndan gagann ou. Oubyen mouch sa t al kache anba tapi machin nan. Pandan w ap friz nan wout, w al vale mouch sa. E pa la pou w ta al pran yon vye maladi. Epi w di monchè nou sangwen, donk fatra sa a, dezòmè, e pa Leta k ap ranmase l. Se nou pou e mobilize moun pou pa gen fatra la. An samdi yè a la, nan ekri, nou gen kouraj pou jwenn malandren ekri kont mwen, mesye. Nou men anraje finalman. Se pou di nou ke, ekoute, si mwen menm ki prezidan peyi a, m pa t prete kòb nan men nou, nou pa t konn fè m favè, nou pa lwe kay pou mwen, si nou enplike nan rantre dwòg, nan apatridi sou tèritwa, si nou enplike nan rantre zam ilegal sou tèritwa, depi m kenbe nou nan vann katouch, m ap estrade, m ap fè nou tounen kote n te sòti a. Paske si nou te kouri pou po katouch, si nou te kouri pou bal k ap tire nan peyi nou, si nou te kouri pou peyi nou te fe an sand, nou pa ka vin la ki fè nou sa nou ye jodi a. Nou nan tout lis moun ki gen kòb dan lemond, epi nou vle depatcha sa a? E si n ap gen kouri, kote n ap kouri ankò? Ebyen sa m di, pou n chèche solisyon pou yon peyi, ou wè malfra di Bòb pou mande pou voye moun ale k ap sèvi peyi, mande. E pa sa m di. M di pou yo pran men yo. Se pa yon savann, se yon peyi. Li gen lwa, li gen nòm, li gen règ de fonksyònman l. Nèg respekte l, n ap fè nèg respekte l, fò nou fè nèg a cheve kalalou respekte l tou. Paske peyi a fè twòp pou yo. An retou se sa a pou yo ba yo kòm rekonpans. Nou pa ka ap, mesye, nou pa ka ap rekonpanse Ayiti an po de chagren e an monè de seng. Bagay m ap ekri la, mèt la, yon gwo manman editoryal ki prèske fin kwit. Gen kèk malveyan la nan lis la. M kòmanse vin jwenn je yo nèt wi. M fè, gen kèk grenn moun yo foure nan je a k pa nan je a. Enhen, lis ou wè yo te voye ba ou a, m ap, fòk li remanye. E sakrifiyal sa yo pa nan je 11 lan. 11 fanmi an kòmanse kòrèk nan menm la. Kòmanse kòrèk la. Donk genyen, m pral pale. E yo menm se sa, pati sa se gaz li menm l ap dirije, total konbyen kòb li fè nan gaz la, kanmarad sa. Lòt kanmarad sa li menm menm menm, ban mwen, bagay yo klè wi Gary. Lè Gary di w, lè Bob di w yon bagay, se klè, klè wòz la. E pa bagay l ap pale, pa bagay li pa konnen l ap di non. Se 25 an wi nou gen la. Wè, sa li menm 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 menm, wè. M kòmanse fin fè lis 11 lan. Hein, lis 11 lan. Mwen m fè sa se fin, mwen menm, ou fou mèt la. Ou fou, m bloke, m bloke nèt, bon m tou pèdi fanmi mwen. 22 jou mèt la m pa ka wè fanmi m. Bon m tou deyò nèt, m DDN. M DDN, jan l pase l pase. Tande non. Ou wè kanmarad sa a li menm? Jete yon ti koudèy non, jete yon ti koudèy non menm. Ou wè misye? Ou wè nan kote l fè milyon pa l yo, pil, ou wè konbyen milyon, ou wè konbyen milyon pa mwa mesye. Oh! Ayiti pa t ap kapab ankò. Ou wè sa a menm, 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 se gaz. Se gaz, gade, wè, wè, wè konbyen l rapòte l. Wè konbyen l rapòte l. Wè, kanmarad sa a, li menm l ap plede antre kòl 45 nan peyi Dayiti. E pa kòl 45, bon, se yon glisad ki fèt mal. Wè, misye, sa fè fwontyè ak pou li, li menm. Fwontyè, afè fè, siman, bagay, wè, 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 wè konbyen l rapòte l le mwa? Yon 15 milyon us. Us, li menm, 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 menm tou, lè l pa jwenn fè, l pa jwenn lòt bagay, mitrayèt la vini, li pran l. M16 la vini, li pran l. M1 nan vini, li pran de douzèn. Bokit katouch la vini, li pran kat, li pran douzèn bokit. Sa a menm, menm nonm sa a, nonm sa a, voye je w byen, byen, poukwa kamera a pa gentan rive sou li pou pa gate bagay m ap fè a? Ok, ok. Ou wè nonm sa a ou wè la a, je, rele li pou pipè, pou pipè. Depi e gwo gwo zam ou wè, mesye, gen de zam la k tire 300 katouch wi. Pandan yon minit wi. 560. Zouti ou wè nan men, zouti ou wè nan men Barbecue a. Se yon bagay trafike l ye. Se yon zam mèt la ki avwazine prè de 500 katouch. San li pase bouton. Avan yon minit li vomi 500 katouch la. E se katouch si w pran l ou pa moun ankò non. Kèlkeswa kote nan kò w pran. Menm bèt yo pa t asepte pou moun tire avèk zam ou wè nan men kanmarad sa a. Yo entèdi menm bèt wi pou moun pa tire avè l. Alòs ou wè, bon mwen m pa ka mouri a verite sa, ou wè. Ti kòmantè fin kòrèk la. Gen fo nan sa yo te ba w nan lis 11 lan, gen de grenn fo ladan l. M ap remanye l. Wè yo pa t met zanmi an. Wè yo pa t met zanmi sa. Bon, sa e nèg ou pi pè sou latè beni. Kanmarad sa w wè la a. Kanmarad sa w wè la a. Ret tann gon repòtaj manman penba. Donk, kòm m pa pale de repòtaj la pou yo pa. Pou yo pa pran devan. Paske nèg sa yo papa, yo ka souse kran ou. Avan wikenn sa a rive la, e ka nan chalimo, ak chalimo souse kran mwen. M ap pran anpil pridans tou. M ap pran anpil pridans. Bon, kounye a la, si ti avyon sa ki te gentan fin depoze Titid la te disponib, se m te fè l vin pran m. M te fè l vin pran m lage m Bambou Rele, ou pa konn konbyen l ap mande m? Bagay chè nèt. Men mwen, yon nèg yon gwo gwo valiz nan men m, e kòb, tout sa e kòb ki ladan l. Yon nèg yon gwo gwo. Yo di l pa t vle bay valiz la non. Non, li valiz la nan men w, lonje l bay moun. Valiz Titid la. Kounye a non gwo gwo tonton manman valiz. Valiz sa a m pa fouti, e pa medikaman k ladan l. Pa t fè m konfyans, e pa sewòm. Alò wè malfèktè sa yo, wè malfèktè sa yo, wè kat gwo malfèktè sa yo. Regade ankò Fat, e pandan kamera a pa twò. Wè nan ranje sa, wè kat nèg ki pi frajil yo mete yo anvan. M pral ba w batistè nèg sa yo k fè Ayiti retounen. E nou pa t ap gen wout vre. Nou pa t ap vin tou gwo bouche. Oh! M sezi. Mwen m ap ekri bagay la, m ap tranble. Men m gen bon dokiman nan men mwen. Ok. Nou pral resevwa Alexander Galvez, men genyen yon sous nan ministè sante piblik ki di pwosedi pou fè yo an Ayiti ap kontinye e y ap gratis pou popilasyon an, men sa pa anpeche y ap eseye regilarize sitiyasyon an avèk 2 antrepriz ki yo menm nan sektè lan pou kapab byen gen kontwòl li. Men pwosedi yo pou vaksen gratis yo, y ap rapousuiv e y ap rive pa twò lontan nan peyi Dayiti. Se enfòmasyon mwen jwenn Galvez. Sa oditè sa genyen l ting ting konsa, piga y anile jan moun anile anivèsè a. Poukisa? Bagay terib mèt la. Kounye a lè m al mande l poukisa, li di m e fèt prezidan Jovenel. Demen. Wi, demen fèt prezidan Jovenel. Sa vle di ke ou pa ka di prezidan Jovenel pou pa di Jamo. Moun nan di piga sa anile, Jamo anile. Ou di poutèt sa l anile la. Anile. On oditè k di sa. Men Jamo di l ap di m nan zòrèy, l ap di m vrè dat la. Deja bòn.